Jodi a se yon plezi pou nou menm An Explore k ap pote pou ou lakay ou. E nou katye Moren la, e nan zòn Mazè. Zòn sa a e gen yon forè atifisyèl ke y ap mete sou pye. Men forè sa a gen pou objektif li tankou se yon zòn de rekreyasyon. Se yon bagay ke nou pa jwenn fasil isi an Ayiti. E nòmalman, plant sa yo ke n ap gade la, yo rele melina, men yo soti nan peyi e Venezyela, Brezil. Men, e pa pou m di nou ke nòmalman lòt peyi pa gen l, yo gen l, men nòmalman se nan peyi Venezyela ak Brezil yo soti. Epi, san ke n pa bliye, pou fè yon, pou di, pou fè yon forè, oudimwens pou ka wè yon forè, nòmalman, ann pale de fè forè atifisyèl la dabò. Pou fè forè atifisyèl la, fòk plant yo menm, sa w ke plante nan yo a, fòk yo depase a 5 mèt de otè. E anplis, fòk ou gen minimòm de teren 0.5 ekta de tè pou di pou fè yon forè atifisyèl. E nòmalman, gen forè atifisyèl, gen forè natirèl, men forè natirèl, se pa plante yo plante yo, se leve yo leve. Sa se forè natirèl, men sa se yon forè atifisyèl. N ap gade melina, men nòmalman nèg yo eseye dabò avèk melina. Yo eseye avèk melina, e melina, jan m di nou an, se nan peyi Brezil e ak Venezyela ke l soti. Antouka, nou te la pou n te ka fè w viv espas sa ki vrèman enpòtan. Tout moun ta vin vizite l. E nòmalman, bi forè a menm, sa jan m te di nou se yon forè atifisyèl, men bi a menm, e yo gen pou yo fè yon basen pwason ladan l, yo gen pou yo fè elvaj ladan l, yo gen pou yo fè yon ba ladan l, yo gen pou yo bare l tou. Sa se nan ke le kòmansman, se kòmansman forè a, alò ke ou ka vin vizite forè a nan 5, nan 5, nan 5, nan 5, 10 an ankò, ou gen pou ka vin vizite forè a, ou gen, ou ka anvi manje pwason, y ap tou peche pwason pou ou nan basen pwason ke yo pral fè a, nan forè a menm, kounye a ou ka chita pran van, epi yo pran pwason an, kounye a yo kite li pou yo pou bay pou ou. Ou ka anvi manje poul tou, y ap tou pran poul la, paske yo gen pou fon poulaye la tou, ozalantou de forè a. Y ap tou pran poul la yo tiye, epi yo kite li pou ou pandan menm ke ou vin vizite forè a, nan tan ke w ap fè nan forè a. Bon, se yon bèl pwojè, e pa bagay ke nou jwenn fasil nan peyi soudevlope, tankou Ayiti. E men, si ke mesye ap fè bèl pwojè sa, se yon bagay ki vrèman enteresan. Alò ke mwen menm, m ankouraje tout moun pou yo kapab ankouraje mesye yo ki pran inisyativ sa. Mèsi. E m ap mande nou ankò avan m ale, pou n ka toujou pataje tout sa ke Ann Explore k ap lage, epi kòmante yo, epi fè lòt moun renmen paj la dekwa tout sa n ap lage pou ka wè yo, paske nou se bagay enpòtan n ap fè. Pa bliye, mwen menm, Cassé Stevens, prezantatè, m renmen nou anpil.